Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Nou konnen deja, se zanmi pa nou Edsi Luma. Jodi an, se anivèsè mwen. Mwen vin pataje avèk nou ti konsèy sa jodi an. Pa janm di, ou menm k ap soufri, ou menm ki gen yon pwoblèm, ok? Sa k fè mwen di soufri, paske dèfwa lè ou gen yon pwoblèm, ou soufri avèk pwoblèm nan. Ou menm ki gen yon pwoblèm, pa janm gade kote yon moun ap dòmi, pou wè moun nan ap dòmi bèl kote, pou wè moun nan gen machin, li gen tout bagay. Pou di, wow, gade vi entèl, epi mwen menm, poukisa vi pa m mizerab, poukisa mwen gen anpil pwoblèm, pa janm di sa. Paske dèfwa ou pa konnen kisa k ap pase nan vi yon lòt moun. Pa janm di vi yon lòt moun meyè ke vi pa w. Dèfwa moun nan li gen tout sa l te merite. Dèfwa li pa nesesite lajan, li pa nesesite anyen, men li genyen anpil, anpil pwoblèm, ok? Mwen pran egzanp sou patwòn mwen, ki se yon milyonè, li gen anpil lajan, li gen tout sa l gen bezwen, anyen pa anyen pou li, li prè pou l fè yon moun kado lajan, li prè pou l fè yon moun kado machin, li se yon moun ki fè anpil zèv deja nan lavi l, men li vrèman gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm li gen? Paske premye pitit li, yo tiye premye pitit li, e li ap viv avèk yon pwoblèm san rete. Sa, se la pou mwen di w, pwoblèm pa l la, li diferan de pwoblèm pa w la. Ok? Ou menm ou gen dwa pa gen kote pou dòmi, ou gen yon pwoblèm diferan, men chak moun gen yon pwoblèm diferan. Mwen menm k ap pale a la, jodi a se anivèsè mwen. Gras a Dye, mwen pa malad. Pitit mwen pa malad, mwen pa gen fanmi m malad, m pa gen fanmi m ki mouri. Mwen di Bondye mèsi. Men mwen gen anpil pwoblèm. M ta sipoze souri, m ta sipoze fete nan jou sa. Men si tèlman m gen pwoblèm, dlo oblije ap sot nan zye mwen. Lè mwen panse avèk pwoblèm mwen gen, lè mwen panse avèk pwoblèm m ap andire, dlo oblije ap sot nan zye mwen. Men sa pa anpeche m di Bondye mèsi pou yon ane antye li fè m wè. Sa fè mwen di yon ane antye, paske a chak fwa ou rive nan mwa, ou rive nan dat ou te fèt la, ou mèt di ou konplete yon ane antye. E toutotan ou pa rive nan dat sa, ou pa rive nan mwa sa, yo p ap janm di ke ou gen laj la vrèman. Mwen di Bondye mèsi paske l fè m wè yon ane antye, men mwen vrèman, vrèman gen anpil pwoblèm. E mwen di l mèsi tou paske an 2019 lan, li vrèman diminye dlo ki konn ap kouri nan zye m yo, li diminye chagren m, li diminye tristès mwen, li fè m panse avèk pwoblèm yo mwens. Mwen di l yon gran, gran mèsi pou sa. E fòk mwen di ou, ou menm ki gen yon pwoblèm ki ap trakase ou, pa di konsa se ou ki gen plis pwoblèm ke tout moun. Pa wè yon moun ap dòmi bò kote, yon moun gen machin, yon moun ap manje alè, pa di konsa ke li pi byen pase w. Pa gen nou youn ki pi byen pase lòt. Nou chak gen yon pwoblèm diferan. E lè ou gen yon pwoblèm, gen de pwoblèm ou genyen ki pa ka esplike. Ou te mèt ap viv avèk yon mari nan kay, ou pa ka esplike l li. Ou te mèt ap viv avèk pitit ou nan kay, ou pa ka esplike li. Toujou kache nan yon kwen pou w vèse lam pwoblèm sa yo deyò. Konte yo avèk Bondye. Se pa tout pwoblèm ou ka konte ba yon moun. Mwen menm m ka di nou, mwen gen anpil pwoblèm, mwen vrèman gen anpil pwoblèm. Men pwoblèm mwen, m pa ka konte l a nou menm. M pa ka konte l a pèsòn moun. Menm pitit mwen, m pa ka konte l a pitit mwen, m pa ka konte pwoblèm mwen a pèsòn moun. Se sèlman mwen ka fè dlo kapab koule nan zye mwen, mwen mete pwoblèm yo deyò. Epi m kapab konte avèk Bondye pwoblèm yo, petèt yon jou sa va chanje. Mwen se yon moun ki gen anpil pasyans. Pwoblèm yo pa fèk la, pwoblèm yo la lontan. Men yo gen pou yo fini, yo gen pou yo fini. Menm lè ke pou w pa gen pwoblèm ankò, se kan w a mouri. Dèfwa mwen konn di konsa, mwen anvi swiside tèt mwen, men mwen poko janm fè tantativ pou mwen swiside tèt mwen, paske m konnen lè w swiside tèt ou, Bondye pa pran pa nan sa. Men si sa konn sot nan bouch mwen, wi l konn sot nan bouch mwen, dèfwa m konn di m anvi tiye tèt mwen. Ok? Ou menm ki anvi tiye tèt ou, oubyen ou menm ki fè tantativ deja pou tiye tèt ou, pran kouraj. Paske si ou gen anvi fè sa, ou pa janm fè sa, e paske Bondye pa vle w fè sa. Nan moman sa, gen anpil moun ki tiye tèt yo, gen anpil moun ki bwè pwazon, gen anpil moun ki pann tèt yo. E gen moun ki ka di konsa, kòman moun fè gen kè pou retire pwòp vi w? Se paske moun nan. Li pa ka lite avèk emosyon l. Mwen, m se yon moun ki ka lite avèk emosyon m. Dèfwa mwen pale, mwen pale nan kè, mwen pale pou kont mwen, men apre sa mwen a kalme m. E gen moun nan pwoblèm ba yo depresyon. Yo konnen si w gen depresyon, ou pa ka travay, l ap fini avèk ou plis. Mwen, mwen di Bondye mèsi paske lè pwoblèm yo vini yo trakase m konsa, mwen jis kriye, epi mwen rakonte l yo, apre sa, mwen kalme m. Jodi a se yon gran jou pou mwen. Mwen di Bondye mèsi paske l fè m wè l. E tou, mwen p ap dekouraje paske yè mwen vrèman, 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 vrèman gen yon pwoblèm ki frape mwen. So, li abale mwen anpil depi yè pou jiska jodi a, ok? Epi, m ap pase jou mwen avèk pitit mwen. Sa ka rive kè m pa kontan jan l pa ta dwe kontan, men mwen di Bondye mèsi. Ok, mes amours, bye.